Fòmasyon klasik lan CFC pou te asiste a demi final chanpyona HBAC lan, Prezidan Repiblik lan, Michel Joseph Martelly, vizite Gymnasium Vincent Romain jounen madi 3 avril 2012 lan. Objektif vizit sila se pou te konstate kijan travay reyabilitasyon Gymnasium lan ap mache. Nou sonje youn nan premye aksyon Prezidan Martelly te fè aprè envestiti li 14 me 2011 kòm gran sipòtè spò, se te vizite Gymnasium Vincent, li te tou pwofite anonse demaray travay yo. Nou sonje lè sa, tanp spòtif sila, ki se te youn nan ra kote volebòl, baskètbòl te konn jwe, te nan yon sitiyasyon katastwofik e menm inakseptab nan yon peyi kote jèn yo livre a yo menm. Se fim amerikano-ayisyen Kemonix ki te fè etid yo, alòske SEPCO ap egzekite travay sila yo kòm soutretan, gen de fim kòm Berelec pou elektrisite ak General Building System, GBS, pou travay masonri yo. Enjenyè Wilner Augustin se yon kad nan GBS. Lesansyèl ke se yon etid ki fèt pa yon fim amerikano-ayisyèn, ki SEPCO, ki fè etid epi li egzekitan tou. Men nou menm, se reprezante GBS ki fim soutretans. Mwen menm se GBS m reprezante k ap fè tout travay sa yo la. Men se yon travay an pwofondè k ap fèt, ki anti-sismik, ke se USAID, Kemonix ki sanse finanse l atravè USAID. Nou menm nou la ou wè batiman an ki jan l ye, se yon travay anti-sismik ki kòmanse depi anba nan fondasyon ke nou monte anvlopaj poto e pou tout poto kolòn yo e pout yo ap anvlope. Mwen menm mwen pap menm di yon konstriksyon, li sipè konstriksyon. Misye an un mot, si w ap gade estrikti la, etid la ki fèt, ranfòsman estrikti la, nou mèt di se yon bunker li ye. Ok, nou gen dwa konpare l a yon bunker pou jan etid yo fèt. E si w ap gade a limaj, tout poto ranfòse avèk, se avèk amati de 3 ka sèlman ki gen. Sa di ke se yon travay sipè. E sa k fè n kontan travay la, se paske nou gade nan peyi Dayiti, panko gon konstriksyon ki la. Pa bon, pa gen anyen ki ka fèt si gon pwoblèm ki ka sèvi kòm yon abri pwovizwa pou pèp. Èske w konprann? La, kèlkeswa pwoblèm tranblemanntè, yo gen dwa mete moun la. Li yon espas de jeu pou les jeunes, pou yo amize yo, men li sanse son, l ap sèvi kòm abri tou pou peyi a. Se USAID k ap finanse travay reyamenajman Gymnasium Vincent an. Travay sila ki te kòmanse 10 janvye ki sot pase a, dwe fini le 7 me pwochen selon Prezidan Martelly ki deja anonse reyivèti lan pou 14 me, dat ki ap make premye anivèsè prezidan nan tèt peyi an. Avan li te kite Gymnasium Vincent Romain, Prezidan Martelly te tande kèk doleyans plizyè fanatik ki t ap tann li nan ri Romain an, anfas Gymnasium Vincent an. E samdi dènye m te nan demi final CFC kote m te wè pnh ki t ap ki te nan yon konba avèk avèk mache Ti Tony. E mache Ti Tony te fin pa genyen kwake te gen gaz ki t ap bay. M kwè ke li t ap yon bèl opòtinite pou n ta gen jimnazyòm sa a ki fen prè disi le 14 me, dat dat ke nou te prete sèman. E pou n ta montre an 1 an deja yon estrikti, yon enfrastrikti, yon bagay serye ke nou fè la a. E m kwè ke enjenyè k la yo pwomèt nou sa, ke l ap modèn, osi modèn ke l te ka ye lè l fini, osi bèl ke l dwe ye. Pou nou bay jenès la yon espas ki sen, pou l ka vin amize l, pou n pèmèt yo jwenn yon wout, piske nou konnen spò a se yon wout li ye, yon moun ka fè vi w lè w nan spò. Donk m ta swete ke le 14 me isi a pare pou nou fè yon bèl final antre chanpyon CFC a e pnh. E m ta swete tou ke imèb sa ke nou pral gen pare la, Byen si, li l ap gen de ti ti pwoblèm paske se te yon estrikti ki te egziste deja ke nou repare. Alò, men apati de sa, eksperyans k ap fèt la, n ap ka menm ekip sa al fè de replik e nou ka fè de byen meyè imèb menm jan an men k ap meyè paske ide pa m se akonpaye jenès la pou l ka fè. Pou l ka angaje l nan dè aktivite ki sèn, ki retire l nan lari a byen si, ki pèmèt ke li viv, li defoule l, li gen lwazi e di menm kou li fòme tèt li pou wè si l kapab vin yon atlèt pwofesyonèl demen. San konte aprann viv youn a lòt, wè, paske se yon anbyans dami kanmenm, se yon espri dekip. Donk, n ap travay. Sa vle di, prezidan, si m byen konprann, ou satisfè de avansman travay yo? Sètènman. Dans un premier temps, lè m te vin la, m te lanse ide pou n te refè jimnazyòm nan. M te panse ke se te annik pentire, pase de twa ti kout rato bay. Men lè enjenyè yo vini, yo wè ke te gen fisirasyon, poto ki te fisire, ke sèvi w si nou pran ti sekous de tanzantan. Yo te panse ke gen yon travay an pwofondè ki pou te fèt. Mwen te di yo, ale se yo ki konn travay la. E se pandan m nan televizyon m ap gade yon repòtaj, epi m wè pwofondè, dimansyon travay la. Epi m di, a, bagay la pi enpòtan ke m te panse a. M di fò m pase wè l ankò. E jodi a, nou kontan paske non sèlman y ap remete espas la vivab, itilizab, men li antisismik tou. Antisismik, sa vle di ke l pa sèlman yon espas de je jodi a, nenpòt lè ta gen yon pwoblèm, ta gen yon risk kèlkonk, e sa ka sèvi dabri pwovizwa, nou ka mete dè milye de moun la. Donk, se yon bagay ki enteresan, li gen anpil fasèt ke l ka vin an èd a popilasyon an. Donk, n ap felisite chak grenn mesye, chak grenn medam ki nan travay la, tout bòs yo. N ap felisite enjenyè ki la, k ap dirije travo yo e ki pwomèt nou ke disi le 7 me y ap fini pou ke le 14 nou ka fè inogirasyon.